Jodi an se mèkredi, mèkredi 3 jwen 2026, zanmi spòtif de partou, bèl bonjou, bonswa, sa pral depan de kilè w pral gen chans pou wè videyo sa. E sa depan de kote w ap viv tou, men kèlkeswa kote w ap ye, nou salye w e nou espere ou anfòm, ou sou pi gwo platfòm moman ki se Maka Sport Haïti. Nou konnen w anfòm piske apati de yè swa, depi yè swa nou te wè nou anpil Ayisyen, kè yo kontan, anpil anbyans, se te yon bagay ekstra, ekstraòdinè piske pou jan nou te wè anpil Ayisyen pase sware sa yè swa. Nou konnen aprè rezilta Ayiti, Nouvèl Zeland, nou konnen kanmenm depi w se fanatik foutbòl, depi w renmen peyi a 100 pou 100 vre, nou konnen w pa ka pa kontan yè swa. Ayiti, Nouvèl Zeland, Ayiti bat Nouvèl Zeland 4 gòl a 0. Se de match sa menm nou pral fè yon ti pale, nou pral fè yon ti analiz pou nou di w kisa nou te wè. Men pa bliye, w ap jwenn videyo sa disponib sou tou le 3 platfòm nou yo ki se Facebook, YouTube e TikTok Maka Sport Haïti. E ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, abòne. E pataje videyo a, e eseye ajoute videyo yo nan favori w, epi pataje yo avèk fanmi w, zanmi w, lè konsa ou ede nou e voye travay la rive pi lwen. Epi ou menm tou, w ap moun ki mye enfòme, piske depi w sou platfòm sa a, nou di w sa, se la w ap konnen tout sa k ap gen pou wè e nan sa ki gen pou wè avèk spò, pli presizeman Koup di Mond, bèl fèt sa a nou konnen Ayiti cheri nou an, li menm, li pral patisipe ladan l. Yon match anpil moun t ap ret tann, e Ayiti Nouvèl Zeland, gen anpil moun ki petèt ki pa byen konnen ekip Nouvèl Zeland la, ki gen dwa panse Nouvèl Zeland, bon, se yon ti ekip, se yon ti peyi, e kòmkwa Ayiti se tout se ti piti yo l ap chache pou l jwe. E m panse Ayiti fè 4 gwo tès la e nan mondyal, avan li rantre nan mondyal la, piske nou sonje 2 premye match Ayiti te jwe yo, li te jwe youn kont Lisland e san oubliye la Tunizi. E pa la swit, yè swa, match Nouvèl Zeland la, se pami youn nan gwo tès anpil moun t ap ret tann pou yo wè vrè vizaj seleksyon an, pou yo kapab wè vrè vizaj ekip sa a. Nou konnen Ayiti k ap gen pou l jwe le 5 jwen k ap vini la, se pral vandredi, se pral kont seleksyon perouvyèn nan. Men pou moun ki panse petèt Nouvèl Zeland se youn nan ti peyi nan zafè foutbòl, kite m di w sa non, detwonpe w, Nouvèl Zeland se 2 patisipasyon deja nan Koup di Mond 82 e 2010. Vrèman, nou kwè se konsa, vwala, e anpil moun vrèman ki te estime Nouvèl Zeland pa fè pwa ase nan Koup di Mond la, ebyen m panse nou kapab wè e nou kapab vrèman remake Nouvèl Zeland se youn nan peyi nan zòn Oseyani an ki fè pwa e ki peze balans la trè fò. Deja, jan ke nou di w la, Nouvèl Zeland se youn nan gwo tès ke nou t ap tann yè swa. Avan nou kòmanse pou nou pale vrèman de kisa nou te wè de seleksyon nasyonal la, kite nou di w, match sa li fini 4 gòl a 0 nan avantaj seleksyon nasyonal la, sa ki te mete anpil lajwa, anpil kontantman, anpil kè kontan nan kè anpil fanatik foutbòl, pli presizeman anpil Ayisyen. E Ayiti ki te kanpe nan yon sistèm de 4-4-2, 4-4-2 avèk Johnny Placide nan gòl. Epi defans la ta pral konpoze de Martin Expérience, Duvernay, epi san oubliye Ricardo Adé, epi Arcus Callens. Epi 2 milye, 2 lateral yo, yo ta pral konpoze konsa, Ruben Laprovidence a goch, epi Casimir a dwat, epi anndan teren an te genyen Denley Jean Jacques, san oubliye Leverton Pierre. Epi atak la ta pral konpoze de Wilson Isidore, san oubliye Duckens Nazon. Yon Ayiti, a l'entrée de jeu, nou kapab di nou te wè ki te trè disipline, ki te eseye domine ekip Nouvèl Zeland la nan tout konpatiman jwèt la. Domine keseswa nan aksyon, keseswa nan lè yo gen balon an, keseswa tou nan lè yo pa gen balon an. Se yon Ayiti, e a chak fwa Nouvèl Zeland gen balon an, men ou santi li pa presipite, mesye yo trè disipline, keseswa kòmanse depi sou defans pou pase pran lateral yo pou rive anndan teren, rive nan atak la. Ebyen, vrèman, mesye yo, yo menm yo te trè pasyan e yo te trè, gon jeu d'ensemble ke mwen te renmen anpil. Ou santi an tèm de patisipasyon, se yon seleksyon nasyonal tout moun ap jwe. E, ebyen, fò m di w, nou ta pral genyen, dabò nou ta pral genyen posesyon de bal la nan premyè mitan match la. Yon premyè mitan, m pa pral di nou te domine l nan tout konpatiman jwèt la, men sa ke pati nou te kontwole a, nou te byen kontwole l. Yon Ayiti trè disipline, m kapab di jeu d'ensemble lan te oke, epi mesye yo te vrèman. ou santi mesye yo, e chak nèg k ap jwe yon pòs, ou santi li konnen, li gentan konnen pòs sa se pa sèl li menm ki jwe l, e se yon pòs gen plizyè lòt moun ki jwe l, e li menm ou santi pandan li menm li gen chans pou l jwe pòs la, pandan se tan li menm li titilè, ou santi chak nèg yo, yo menm, y ap vrèman eseye kenbe moral yo pou yo kapab soti gran jwe yo. E nou kapab di nan yon premyè peryòd, Aretan Wilson Isidore nou kapab di ki pa t vrèman, ki pa t twò antre nan jwèt la, nou kapab di ki pa t twò, ki te yon ti jan trè trè palm. E fò m di w, e atak ayisyèn nan menm, e fò m di w, li te trè pal. E yon Duckens Nazon, nou kapab di vrèman ki te parèt trè timid, yon Wilson Isidore. E men sa ki fè diferans antre Wilson Isidore e Duckens Nazon an, ou santi Wilson Isidore, e pa la swit, chak fwa balon an, misye gen dwa manke jwenn balon an, men chak fwa misye jwenn balon an, debòdeman yo, e aksyon li, sa l anvi fè a, e waw, ou santi se yon nèg ki anvi vrèman fè yon bagay, e kreye yon bagay. E ki kontrèman avèk Duckens Nazon, nou pa pral di se paske Duckens Nazon pa t bon nan match la non, men Duckens Nazon, se rezon ki fè nou di w, menm Wilson Isidore te parèt yon ti jan trè trè timid nan match la. E ebyen, e pa la swit, e nan dezyèm peryòd la, ta pral gen anpil chanjman ki fèt, e m renmen sa Sébastien Migné te fè yè swa la, piske misye vrèman brase ekip la. Plizyè chanjman nan tout pòs, nan tout kwen, e m panse pa rapò a chanjman sa yo, misye pral finalman jwenn 11, bon 11 li menm l ap chèche a. Ebyen, fò m di w, e nou ta pral vrèman jwenn ouvèti skò a depi nan 12èm minit de je. E depi nan 12èm minit, yon aksyon nou kapab di ki ta pral soti nan 16 mèt seleksyon, depi ki ta pral kòmanse depi nan anndan teren an, epi balon an ta pral ouvè adwat sou yon nèg tankou Casimir, epi Casimir ta pral pase balon an avèk Isidore, e pa la swit Isidore li menm li ta pral adrese yon sipèb pas avèk Ruben Laprovidence, li menm ki ta pral make premye gòl la depi nan 12èm minit de je. Ebyen, bagay la ta pral rete konsa, premye mitan ta pral fini 1 gòl a 0. Epi nan dezyèm mitan, youn nan jwè nou menm nou t ap swiv anpil, e fò m di w, misye, e vrèman, misye se te veritab bouwo seleksyon Nouvèl Zeland la yè swa. N ap pale de Lenny Joseph ki t ap jwe anndan teren, ki te vrèman, alò Lenny Joseph, alò Lenny Joseph pa t kòmanse, nou t ap pale de Dominique Simon. Vrèman, ki te vrèman anraje, an demon yè swa. Epi Lenny Joseph li menm ki ta pral fè rantre l, nou konnen k ap jwe nan Ferencvaros nan peyi la Hongrie, e fò m di w deja gen yon pakèt gwo klèb ann Ewòp k ap fè misye zye dou, tankou yo pale de Monza, nou konnen ki t ap jwe dezyèm divizyon an Itali, ki monte nan premyè divizyon. Epi genyen Etwal Wouj de Bèlgrad tou k ap fè misye zye dou. Sa vle di gen yon pakèt klèb ki gentan vrèman ap fè Lenny Joseph anpil zye dou. Lenny Joseph nan 51èm minit de je ki ta pral antre an je, ki ta pral make dezyèm gòl la sou yon pas desizif de Frandy Pierrot. Frandy Pierrot ki te vrèman yon gran atakan. E misye ta pral sèvi Lenny Joseph ki ta pral mete balon an nan gòl. Epi pa la swit, menm Frandy Pierrot sa a, e aprè yon sant de, e vrèman, aprè yon sant de Don Dedson Louisius, vrèman, ki ta pral vrèman mete balon an sou tèt Frandy Pierrot, e depi lò, se ta pral 3 gòl a 0, e Frandy Pierrot li menm li ta pral enskri non l nan fèt la tou. Epi, kite m di w, e twazyèm gòl la li menm li ta pral, alò katriyèm gòl la ta pral make pa yon nèg tankou Duc Lacroix, ki ta pral wè Nouvèl Zeland vrèman li pran 4 gòl a 0 nan men seleksyon nasyonal ayisyèn nan. M panse se yon bèl tès, e sa nou t ap gade yo, te gen plizyè chanjman, fò m di yon nèg tankou Jean Risner Bellegarde, misye pa t kòmanse, e nan dezyèm mitan an, ta pral gen yon pakèt chanjman ki ta pral fèt, e m panse Sébastien Migné vrèman se youn nan bèl tès misye li menm li fè yè swa e li konnen tou kòman li menm li pral kanpe ekip pa l la. Ebyen, nou rete yon lòt tès, se pral devan seleksyon perouvyèn nan, se pral le 5 k ap vini la vandredi. Ebyen, m panse mesye yo vrèman, apati de match sa a, ki pral vle di tout bagay, epi apre sa pou nou fè Vuelta nan peyi Etazini, pli presizeman a New Jersey, se la nou konnen kan de baz seleksyon nasyonal la li menm l ap ye. Vwala, e nou te vrèman kontan pou nou te kapab vin fè ti pale sa ansanm avè w de seleksyon an. Jan ke nou di w la, e Ayiti, e li menm ki bat Nouvèl Zeland. Alò, pou moun k ap mande sa fè konbyen fwa seleksyon sa yo yo kwaze, fò m di w, se pou la premyè fwa depi nan tout istwa jwèt la, e Nouvèl Zeland li menm avèk Ayiti yo menm yo jwe premye match yo, e Ayiti rive gen rezon 4 gòl a 0 nan kad match de preparasyon avan koup di mond. Jan ke nou di w la, pa bliye abòne, pataje videyo nou yo, epi w ap jwenn nou sou tou le 3 platfòm sa yo, YouTube, Facebook, TikTok. Rete konekte avèk Maka Sport Haïti pou kapab moun ki mye enfòme. Tchaw!